Li pral entèpele w ankò. Il y a un danger qui est donc plané sur le pays. Gon danje k plane sou peyi a la. Pa bliye nan emisyon sa nou fè plizyè entèvansyon. E nou ba ou de gwo enfòmasyon nan emisyon sa. Enfòmasyon nou te ba nou sou konstriksyon baraj ke Repiblik Dominikèn deside konstwi an amon sou flèv Artibonite lan. Paske pa bliye ke flèv Artibonite lan li pran sous li apati de la, byen ke se yon batay ki ta dwe kòmanse mennen sou le plan diplomatik. Paske li son vyolasyon menm an fèt de règleman entèn nan sa ki siyen antre peyi a peyi sou sa ki gen rapò a kesyon baraj sou yon rivyè. Si Dominiken arive o nivo de du fleuve de l'Artibonite en amont, ebyen sa k pral pase? Ou gen 2 pwoblèm majè ki deja ou pral fè fas avèk yo. Kesyon, ou p ap jwenn dlo pou kapab fè agrikilti. Ou p ap jwenn dlo pou kapab fè agrikilti. Men lòt pi gwo pwoblèm nan, ou konn kisa l ye, se kesyon kouran. Paske les turbines à Péligre sont alimentées par l'eau du fleuve Artibonite. Le lac Péligre, se dlo flèv Artibonite ke l ye. E otomatikman baraj Repiblik Dominikèn nan ta rive fèt, ta arive konstwi, ou deja pral fè fas a 2 pwoblèm sa yo, se 2 pwoblèm majè pratikman nan peyi a. Madam, mesye, pandan semèn ki la, Repiblik Dominikèn deplwaye sou la fwontyè ayisyano-dominikèn 900 nouvo sòlda. Donk yo ogmante efektif yo, ok, o nivo de la fwontyè ayisyano-dominikèn. 900 nouvo e 3 elikoptè e plizyè veyikil ki se de veyikil espesyal, donk pou ka veye fwontyè la. Donk, Leta dominiken est en train de serrer l'étau. Leta dominiken est en train maintenant de prendre des dispositions claires, donc, sur la question d'Haïti. E jodi a nou la, m pa ba nou manti, chaje pwoblèm. Chaje pwoblèm la jodi a. Et les problèmes sont très sérieux. Nou menm Ayisyen jodi a, si n pa konprann, si n pa konprann, si n pa kale je n, e m panse ke gon kote k ap rive l ap twò ta. E li prèske twò ta. Ou raple w kisa m te di nan sa k te fèt la nan caricom nan? Mwen di w bagay sa a te dwe nan deba. Paske Ayiti se yon sèl fason pou li batay, se sou diplomasi a avèk caricom. Avèk caricom. Paske gen trete entènasyonal ki anpeche Dominiken fè sa l fè a. Se klè. Men jisteman, jodi a la, Pè Maten Tatou, ki efò w wè k ap fèt an matyè de diplomasi nan peyi a? Donk, li prèske twò ta. Li prèske twò. Donk, m te bezwen atire atansyon n sou ofansiv, sou agresivite dè Dominiken ki jodi a a tou pri yo vle okipe Ayiti. E m ap raple pou m di nou ke lokipasyon dont on parle, piga moun met nan tèt nou ke okipasyon dominikèn, Dominikani pral vin okipe nou e ke se menm jan an 1822 e ke prezidan Boyer, les indigènes, et indigènes de l'armée nationale, nou debake Sendomeng, nou okipe tout espas dominiken, ok, nou okipe tout teritwa dominiken an, epi nou rantre nan administrasyon dominikèn nan. Se sa lokipasyon. Men li p ap fèt konsa ankò jodi a. Si gon twazyèm gè mondyal k ap fèt, piga n panse ke se yon gè e ke peyi pral voye misil, non. Y ap pral fè yon zonin. Se nan yon zòn twazyèm gè la ap fèt, epi sa ki genyen an, li genyen pratikman kontwòl tout rès mond lan. Enben, jisteman, si Ayiti ap pran okipasyon, zafè mwen di nou deja ke l'occupation est en marche, paske gon pati nan okipasyon an ke mesye a konble deja, wi, ki se vant nou. Paske jodi an, Dominiken okipe nou. Non, l okipe nou deja. L okipe nou deja. Vant nou, espri nou, otomatikman. Paske vant nou, vant nou lakay Repiblik Dominikèn. Donk, lè l pran vant ou, li pran espri ou. Ok. Men Louko, gon bagay. Lòske on peyi kankou Ayiti pa gen lame, Loni gon responsablite, hein, pou y bay peyi an sekirite. Donk, sa vle di ke kèlkeswa fòm okipasyon ap pran, se vre l kòmanse. Li kòmanse. O nivo nouriti e espri, paske depi vant ou pa ka panse byen, ou gen feblès, men tou, o nivo lame. Trè byen. Mentnan, si l ap fèt, l ap kontinye fèt jan w anonse l la, la, e se nòmal, paske Dominiken kontinye pran piyay li jwenn nan. Kòrèk. Men entènasyonal la ladan l. Men de toute fason, Pierre Martin Jean, paske pa bliye ke sa nou di k ap fèt la, piga n panse ke m ta di w Dominikani, lame dominikèn ap vin la, anvayi Ayiti, monte, paske lè m ap pale de Dominikani nan emisyon Maten Deba, mwen m desann atè a, m al nan baz yo, gen nèg ki di m pare, m pare, Dominiken pral nan goumen, m pral nan goumen, e pa batay sa a. Ou pap menm, ou pap janm wè Dominiken avè w non, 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 kò a kò. Non, li pap ka fè l tou. E pa batay sa a. Paske l'ONU ap oblije vini. Ok. Pa gen batay sa ankò. Pa gen fòm dokipasyon sa ankò, m di batay, e kò a kò, nèg vin la, ap tire kout zam, gen nèg, m gentan prepare pwa grate mwen, m gentan prepare poud mwen. Se pa gen bagay konsa ankò. O, m prepare poud mwen, m pral, m pare pou Dominikani, yo pap ka pran peyi sa a, m prepare poud mwen, pwa grate mwen, m gentan prepare zonbi m, m gentan prepare, hein, pa gen batay sa ankò, e pa sa k batay la mon frè. Donk y ap vin la yo okipe w klasikman. Deja, yo okipe vant ou. Paske pi fò manje n ap manje la, kote l soti, li soti an Repiblik Dominikèn. Yo pral antre nan espas politik ou. Yo pral antre nan administrasyon ou. E jodi a, vin gade pou wè nan administrasyon ayisyèn nan, konbyen dominiken k ap travay la jodi a la? An prive, nan prive a. Fon ti koudèy nan administrasyon prive leta, nan administrasyon prive peyi a. E se, Konbyen dominiken k ap travay la jodi a la? Se sou de fòm, vizib e envizib. Vizib, ou gen dwa wè dominiken an, men envizibleman, menm sa François Duvalier te konn fè, yo repete, ou pa ka fè l jodi a, yo repete sa François Duvalier. François Duvalier te gen Ayisyen e Dominiken nan sistèm dominiken an ki t ap ba l enfòmasyon. Ki t ap ba l enfòmasyon. E jodi a, tout sèvis sekrè dominiken, oke, anvayi Ayiti. Sa vle di gen Ayisyen k ap travay pou yo. K ap travay pou yo. Ki nan sistèm ou. Oke. Se pa yon aza non, lè w wè ke Medina, Danilo Medina di w ke yo gen yon tren k ap soti Okap Ayisyen, k ap soti nan nò pou rive Repiblik Dominikèn. Se yon aza, daprè nou menm. Bon, dayè, pa gen Leta. Pa gen yon peyi ki ta dwe aksepte bagay konsa. Kòman Dominikani fè ap panse pou nou an? Sou ki baz? Dominikani di w ke yo gen yon tren, yo gen yon pwojè pou yon tren kòmanse soti Kap Ayisyen pou rive. Enben, pa gen pwoblèm non. Depi w aksepte sa, sa k pral pase? Kounye a pral gen yon tren k kòmanse Jeremi tou. Èske w konprann? Yo pral gen yon tren k kòmanse Jeremi, k al Dominikani. Yo gen yon tren k kòmanse Gonayiv, k al Dominikani. Epi se sa wi lokipasyon. Lè yo pral kontwole komès ou, yo deja kontwole l prèske la jodi a la. Ok. Paske gen yon pakèt nèg la ki gen lajan nan peyi a. Gen yon pakèt nèg ki se komèsan jodi a nan peyi a. Ki bò izin yo ye? Izin yo an Repiblik Dominikèn. Yo gon gwo egzanp, Louko. Ok. Yo pral kontwole transpò. Yo bon, yo gon gwo egzanp. Yo ba w yon inivèsite ou pa ka jere l. Ou pa ka jere l. Ok. E di, jodi a, pitit pa w kote l ap etidye an Repiblik Dominikèn, yo kontwole edikasyon w. Ok. Paske ti Ayisyen k ap fòme yo la, se pou Ayiti y ap fòme yo oubyen se pou yo? Se pou yo ki ap fòme, pa pou Ayiti. Okontrè, lè jèn gason, jèn fanm nan sot etidye an Repiblik Dominikèn, li vin ann Ayiti avèk yon diplòm, Leta ayisyen pa menm ka rekonèt diplòm. Se yon pakèt demach pou yo jwenn yon sètifikasyon o nivo Dayiti, keseswa nan medsin, keseswa nan kesyon agrikilti. E se yon maswife. Ok. Pou sa ki etidye medsin yo, pou yo fè sosyal isi. Egzakteman. Sa se yon maswife. Mentnan, jodi an la, lè Dominikani vini, li ofri w transpòtasyon. Ou men kounye a, ou se yon pakèt egare nou ye. Nou pa konn wè tren, nou pral sote sou tren, nou pral pantan sou tren ki kòmanse Kap Ayisyen rive Repiblik Dominikèn. Answit, ou pral gen yon tren kounye a ki kòmanse Jeremi, Repiblik Dominikèn. Kounye a, sa k pral pase? Enben, lè yo kontwole transpòtasyon w, yo kontwole komès ou. Yo pa bezwen lame vin la pou vin tire kout zam avè w, ou menm pou se pwa grate ou pral ba yo, ou menm pou se kout poud ou pral ba yo. Yo pa bezwen sa. E fò nou di yo tou, majorite gran biznis an Dominikani, se ameriken. Non men ekoute, non men se klè, se klè. Se fòm nan, w ap wè Dominikani vini, se la fòm. Sa di, l'occupation dont on parle ce matin, se pa yon okipasyon ke se Dominikani sèlman ki ladan, non, non. Il y a les Américains, les Canadiens, les Allemands, les Français. Ok, il y a la communauté haïtienne ki sipòte sa. Donk, m pa konnen, kòm mwen di n, pou sa m wè la kòm pwoblèm jodi a la, sou tab la la, pou sèt ane 2018, je me demande si yon nèg tankou Jovenel Moïse, président de la République, l ap kapab dòmi nan kabann li. Et madame, monsieur, il est presque trop tard. Il est presque trop tard. Mentnan, kisa n pral fè, m pa konnen. Kisa n pral deside nou pa konnen. Jodi a, m ap tande yon kapsil, de twa kapsil ke m wè ki vini sou entènèt la, men ki fè moun ri. E gon sitwayen la ki pran entèvansyon plizyè senatè o nivo di Sena, entèvansyon ke yo fè. Epi li menm li kòmante yo. Avèk yon vwa, li mikse vwa, li lage l sou rezo sosyo. Ou pa ka dekouvri vwa l, paske depi mikse vwa konsa, ou pa kapab. Li lage l sou rezo sosyo, sa fè ri, paske jan l kòmante l la, sa fè ri. Men se tris egalman. Se tris egalman. Paske pa gen anpil senatè sou 29 la, jodi a, ki ka kanpe devan yon mikwofòn pou menm pale a popilasyon an. Pa gen anpil. Bon, swa nan chanm depite a menm, se pi rèd. Donk, on a un problème sérieux. Et on a un problème très grave. Comment s'en sortir? M pa konnen, m pa konn ki jan n pral soti. M pa konn ki jan n pral soti nan bagay sa. Et il est presque trop tard. N ap pran ti poz, n ap tounen. Tous les jours, de lundi au vendredi, 10h, 1h, le panel de Matin Débat.